Depi moun nan fèt an janvye mesye pwoblèm wi. Poukisa? Lè moun sa yo ap manje ou pa ta di se lè bòs mason ap travay wi. Yo pran manje a yo mete l nan yon gwo kivèt. Epi nan plas kiyè chak moun kenbe yon pèl nan men yo wi. M flite pafen sou yon moun ki fèt an janvye pandan l ap dòmi, lè l leve li wè l santi bon, li fè m ènmi. Lè w fè yon moun ki fèt an janvye kado 50 goud, l ap fè 2 fèt avè l wi, 25 goud pou ane sa epi l kite lòt 25 goud la pou lòt ane. M gen yon patnè m ki fèt an janvye, misye pa konn sa yo rele deyodoran non, li konn kanpe la epi w tande yon sourit k ap wonfle anba bra l wi. Moun sa yo se gwo malfektè yo ye, depi yo vin ret sou yon katye, tout moun nan zòn nan bwote al abite yon lòt kote, menm mèt kay la kouri. Moun ki fèt an janvye yo toujou ret nan yon sèl ti chanm kay, se chanm nan k salon, se chanm nan k salamanje, se chanm nan k galri, se chanm nan k lakou. Moun sa yo tèlman nan grangou, lè w wè pitit yo resi jwenn yon dyaspora, ni manman ni papa kouri al fè tatou pou yo ekri non dyaspora a sou tout kò yo wi. Se non dyaspora a ki modpas telefòn tout moun nan kay la a. Wi, se grav wi. Moun ki fèt an janvye pa janm pa malad non. Te gen youn ki t al lopital a 24 maladi sou li yon sèl kou wi. Tout doktè kouri al kache wi. Depi se nan mwa sa w fèt ou tou devèn wi. Lè w wè w nan mizè twòp ou di ba w pran zam ou pou w al vòlè pito. Gade ou mèt al vòlè ou razè pi mal wi. Baba!